Lafrans anvayi Ejip e yo pran yon Obeliks yo vin plante a Pari. Lèzetazini, yn fwa ke yo genyen endepandans yo, yo antre an Ejip. Yo pran yon Obeliks yo plante a Nouyòk. Yn fwa yo fin konstwi Mezon Blanch lan, yo plante yon Obeliks anfas Mezon Blanch lan. Si w ap remake, nan tout grand vil nan mond lan, vil ekonomikman ki trè avanse, n ap wè ke yo genyen des obélix. Se le ka pou Angletè, se le ka pou Chili, se le ka pou Brezil, se le ka pou Lachin, Larisi, tout peyi sa yo, tout pi gwo vil yo, yo genyen des obélix. Si w ap pran le ka pou Meksik menm nan, yo plante Ange de la Liberté yo a. E nan kat fasad, kat kafou, yo plante kat obeliks. Boukman te chwazi yon dat. 14 out 1791, se te dat kote ke te genyen konjonksyon 2 planèt, Pluton avèk Saturne. Alò, Dominiken chwazi yon dat kote genyen konjonksyon 2 menm planèt sa a pou ke yo plante obeliks pa yo a, a Santo Domingo. Menm anfas Vatican.